Bonjou, bonjou, bonswa, sa pral depann de nan lè ke nou pral tande videyo sa. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Remilis. Jodi a ke m pote yon sipèb videyo ki vrèman enteresan pou nou. Men avan ke m kòmanse videyo sa, m ap di nou pa bliye abone, like avèk chanèl la pou nou pa rate lòt okenn lòt videyo ki pral rive poste sou chanèl sa. Ok mezanmi, avan ke m kòmanse videyo sa, m ap di yon gran mèsi avèk nou tout ki abone avèk chanèl la, yon gran mèsi tou avèk ou menm ki poko fè l, pandan se tan ke w ap gade videyo sa. Si videyo sa vrèman enterese w e si w ta renmen konnen plis ti detay toujou, pa bliye abone pou pa rate okenn lòt videyo ki pral rive poste. Ok mezanmi, lòt semèn ki te pase, nou te pote yon videyo pou nou de yon WhatsApp ki te MB WhatsApp. Nan MB WhatsApp sa, li te gen anpil ti detay. Ebyen, ou poko janm wè detay toujou. Detay ki genyen, se nan nouvo WhatsApp 2020 sa, ki rele Delta sa ankò ke m pote pou nou an mezanmi, ki gen sa k rele detay. Ok mezanmi, kisa n ap fè? Jis pou n kòmanse videyo sa. Ok, kisa n ap fè? N ap klike sou WhatsApp sa ki se Delta. Nou klike sou li. Lè w klike sou WhatsApp sa, l ap parèt konsa. Ok mezanmi, avan tou, WhatsApp sa, li pa disponib sou Play Store. Li gen pwòp aplikasyon pou telechaje, jis pou pran WhatsApp sa yo trè gratis, san okenn difikilte. Ok, kisa n ap fè? La, premyeman lè nou fin rive sou li la, lè ou menm, m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou w a tout tèm, on tèm ke m pral met sou li. Ok, kisa w ap fè la? Nan dezyèm, nan paramèt sa ou pral antre jis ou pral aktive de twa bagay ki pral vrèman itil ou nan telefòn sa. Ok, kisa n ap fè la? Nou klike sou setting ki se paramèt lan. Lè nou fin klike sou li la, kisa n ap fè? Nou moute. Lè nou fin moute la, premyeman, n ap antre nan privacy and security. La, lè nou fin rive sou li la, mezanmi, premye a la, sa w wè dekòche a, se kòmsi kote ou ka anliy sou WhatsApp ou, pyès ke swa moun p ap wè si w anliy. Nou klike sou li. Lè w fin rive la toujou, dezyèm nan se menm nan toujou. Ok, nou fè yon ti moute. E pou twazyèm nan, se li yon stati e san moun nan pa wè. Dezyèm nan, se li yon stati siprime. Twazyèm nan, se li yon mesaj ki siprime. Epi kisa n ap fè? N ap moute. Kounye a la, lè n fin moute la, epi si toutfwa ke sou menm WhatsApp sa, ou ta bezwen kòmsi si w nan yon gwoup w ap voye vwa oubyen w ap ekri, w ap pataje yon bagay jis pou yo pa wè, w ap klike kote w wè t make kontak, epi gwoup, epi difizyon an toujou, se menm ti detay sa yo toujou. Ok la nou menm nap gentan fè yo ok la nou tounen dèyè paske video sa mwen pap fèl jis poul ta twò long se sak fèm vini trè rapid jis poum moutre nou trè nan yon ti 5 minit ok kisa ke nap fè la nou prale nan FM thème FM thème nan la mezanmi mwen pral mete yon tèm sou whatsapp sa ke nou pral wè whatsapp la pral vin pran yon stil de transparan transparan se kòmsi si w gon foto sou pwofil telefòn ou jis li pral parèt anba WhatsApp sa nòmalman san okenn difikilte. Ok kisa nap fè la nap klike sou FM thème. Lè nou fin klike sou FM thème nou pral nan load thème. Lè nou fin rive sou load thème la kounya nou pral chèche fichye ki se download la. Lè nou fin rive sou li la mezanmi wap wè mwen gen plizyè thème la, wap wè delta tema delta epi wap klike sou li la epi ou pral wè WhatsApp la pral vin pran yon lòt sistèm. Ok la wap wè la sa se WhatsApp la. WhatsApp la parèt la mezanmi ok sa se WhatsApp la. Epi kisa ke wap fè pou ou menm, wap senpman lè w fin rive la yo, e ou poko janm fini toujou, sa se WhatsApp la ki parèt, epi si w klike sou yon pwofil yon moun, m pral montre w yon ti sekrè ki nan WhatsApp sa, ki vrèman enpòtan, tankou m klike sou non moun sa ki se kreyatè, lè m fin klike sou li la, epi map peze, wap wè sou kote a ki gen yon 3 nan tèt yon V ki nan mitan yon ti won, wap klike sou li. Lè w klike sou li la, wap wè l ba w tout lis non moun tou sou kote WhatsApp la, san w pa bezwen okenn aplikasyon. Gen moun ki itilize aplikasyon jis pou yo fè l, men ou menm, san aplikasyon ke m toujou ap pote de nouvo WhatsApp ki vrèman enteresan e ki vrèman ap itil ou pa rapò de pwòp telefòn ki nan men nou an mezanmi. Paske nou konnen, de jou an jou, jèn k ap viv yo toujou bezwen, si yo gen yon aplikasyon sou telefòn yo pou l vrèman bèl, ebyen m ap di w, pou w ka gen pi bèl enfòmasyon sa yo, se pa bliye abòne avèk chanèl la, like, pou w pa rate lòt okenn videyo ki pral rive poste sou chanèl sa. Ok mezanmi, si tout fwa nou ta bezwen lòt pi bèl ti detay de WhatsApp sa toujou, w ap wè toujou la, kote w wè t make universel la, lè w klike sou li la, li gen tout lòt ti koulè jis ou ka chanje nan WhatsApp sa yo nòmalman, ok, li gen kote ou ka chanje stil dekriti WhatsApp la, ok, la ou ka chanje stil dekriti WhatsApp la, la se kote ou ka chanje ikòn WhatsApp la, ou bay ikòn WhatsApp la yon lòt koulè, ok, la, lè w tounen dèyè toujou mezanmi, e ou ka antre nan Home, lè w antre nan Home la mezanmi, la yo toujou gen bèl ti detay ki pral vrèman itil ou mezanmi, m ap di nou, pa bliye abòne, paske sou chanèl sa, nou toujou poste de sipèb videyo ki vrèman enteresan e ki vrèman ap itil ou pa rapò de pwòp telefòn ou. Ebyen, n ap gen chans tande vwa sa nan yon lòt videyo. Tchaw!